Emisyon Bouk an Lavi ap kontinye avèk emisyon espesyal ke n konsakre jodi a a lasouvnans. Lasouvnans pou n gen memwa sa mwa dout kapab raple pou nou menm Ayisyen, e sitou mwa dout nan lanne 1991. Nou di n ap selebre 200tyèm anivèsè, bisantnè yon kokenn evenman, e Jean-Claude sot rale la avèk anpil vibrasyon la, anpil pasyon, pou di nou ke se yon evenman ekstraòdinè ki kounye la pèmèt jounen jodi a n ka chita dèyè yon mikwo, e an menm tan tou ki alepòk ke l te pase a, ebyen li te etone lemonn e an menm tan li te fè lemonn fremi. Ebyen, n ap chita sou ti pwen sa pou n ka montre enpòtans evenman sa nan memwa ayisyen. Ebyen, n ap di tout moun ke nou pa ka konprann kijan ke sèten Ayisyen kapab rive nan yon degre pou yo maske, pou yo pèdi sans idantite nasyonal yo a yon pwen tèl pou y ape yo menm pyetinen pwòp memwa yo, alò ke quand il s'agit de fè valwa memwa pa lòt kote, ebyen yo tankou sa n te kapab rele yon ti toutous pou yo konprann pa lòt. Ebyen, n ap raple tout moun ke nan tout devlopman istorik, gen yon nosyon de baz ke w rele yon tram, yon pwosesis. E presizeman, sa k pral kreye emèjans, sa rive, arive sou sèn nan de d'autres formes de rapport, se yon moman done nan pwosesis la ki kreye sa yo rele yon pwen de ripti. 14 out 1791, pou nou menm Ayisyen, se pwen de ripti sa nan sistèm esklavajis la. Yon sistèm ki te fonde sou eksplwatasyon zansèt nou yo pou te pèmèt kolon franse, kolon ewopeyen, sa vle di boujwa k ap fè kòmès, rich e rich. Jean-Claude sot di se yon evenman ki te frape lemonn. N ap konnen ke ti lakay nou an, ti 27 000 kilomèt kare sa a, ki te fòme yon tyè lil peyi Dayiti ke yo te rele Sendomeng nan, te kapab pèmèt boujwazi fransèz la gen plis richès antre lakay li e dèlò sikile ann Ewòp ke tout 13 koloni amerikèn yo. E nou ka sonje yon kokenn evenman, lò n pran yon gran pansè fransè, filozòf, etsetera, konsyans de boujwazi fransèz alepòk ke yo rele Voltaire, lò dè chirepit ki te genyen ant Lafrans e Langletè apre la guerre de succession d'Autriche ki pral abouti a la paix de 1763, Voltaire, porte-parole de la bourgeoisie française, pral fè presyon sou le gouvernement français, sur la couronne de l'époque pou di ke bay Kanada e non pa Sendomeng, paske Kanada se quelques arpents de neige. Donk, Sendomeng te fonde sou yon sèten sistèm e ke lè zansèt nou yo rive a ce point de conscience pou yo di y ap sekwe sistèm sa. Nou di 14 out 1791 se pwen de ripti nan pwosesis ki te itil a etablisman sistèm boujwazi ewopeyèn nan e pli alavangad pa rapò a nou menm boujwazi fransèz la te fè de sa n te ka rele peyi bò lakay. E nou pa sèl peyi. Isit Ozetazini, anpil moun k ap viv bò Etazini bliye ke yo selebre tout tan sa yo rele Boston Tea Party. Sa Boston Tea Party te ye? Se premye siyifikasyon don priz de konsyans de klas dirijant, nouvèl klas dirijant politik nan koloni an santi ke enterè yo pa ankò rankontre enterè lakouwòn Dangletè e nèg yo deside ke bon, yo pral arive a yon ripti. Boston Tea Party, isit Ameriken selebre l kòm premye mouvman nan endepandans yo, nan gè de revolisyon yo a, paske aprè Boston Tea Party, byen si nou pral gen deklarasyon dendepandans, men pral gen yon long gè, se jiska la paix de Versailles en 1783 ke vrèman Langletè rekonèt endepandans Etazini Damerik gras a Lafrans. Nou gen Meksiken ki tout la, ki selebre sa yo rele le cri de Lara. Sa le cri de Lara te ye, se te kan yon gwoup dòm te pran konsyans, yo te di, bon, dezòmè nou menm n ap separe nou de la tutelle de l'Espagne. Apre sa, yo pral goumen. Men moman an, se li ki te reprezante dechirure nan yon sètèn tram, nan yon sèten pwosesis. Pwofesè Henri Crespon parèt la, m pral fè kominote a fè yon ti tande vwa misye la, paske se pa yon pèsonaj nouvo. Nèg ki te ann Ayiti vè lèzane 60, 61, konn ki moun yo rele Willy Henriquez. Se sa sèlman m ka di. Si w nonm pa t ann Ayiti lè sa a, ou p ap konnen. Antouka, Willy, pran mikwo a, di kominote a sa w vin di l la. Mèsi, mèsi bokou. Monchè, m ap fè yon ti anchènman la. Men anfèt, seremoni Bwa Kayiman talè a, Claude sot di l talè a la, se memwa peyi a. Men ou konn sa k genyen? Premye bagay pou m di Mèt Zen, sa k fè gen moun ki kanpe nan peyi a ki kont seremoni Bwa Kayiman an, se pa yon bagay nou pa ka konprann non. Paske nou pè memwa nou. Nou pè memwa nou paske lè n kanpe douvan miwa n ap gade imaj nou, nou pè tèt nou. Nou pè tèt nou e se sa k fè chak fwa nou vire pou nou gade sa nou ye, sa nou ye vrèman, verite pa nou an, gen de anpil moun, gen de klas ki pa ka aksepte l. Anfèt, seremoni Bwa Kayiman an, mwen kwè ke se pou Ayisyen, pou repiblik pa nou an. M kwè se li menm ki fonde peyi a. Ou wè, anfèt, pwoblèm didantite kiltirèl, sa k fè yon moun pi pè, se lè w poze pwoblèm sa yo te poze nan Bwa Kayiman. Relijyon jodi a, m tande m pale avèk anpil moun, ke l katolik, ke l pwotestan, lè w pale l de Bwa Kayiman, l met men nan tèt. Sa l wè, li wè yon nonm k ap vin reveye vodou, ki parèt ankò ak Papa Legba, ki parèt ankò ak yon kalite bagay, otan de bagay nou sonje lè n te piti, ki te fè yon nonm pè. Mwen menm m sonje ke il a fallu ke m retounen ann Ayiti pou m al nan yon peristil. Paske manman m, si l t aprann ke m t al nan yon peristil pou m al gade kote Legba ap dangoye, enben monchè m ta gen anpil pwoblèm. C'est ainsi que nou menm nou fèt nan yon sosyete, nou grandi ladan li, nou santi n trè alèz lè n ale rantre katedral, nou santi n trè alèz lè n al Kalvè, nou santi n trè alèz lè n ap pale de Jezi Kris. Men nou santi n trè jene, nou santi n pè, nou santi nou wont lè yo pale nou de vodou a. Sa a se pwoblèm presizeman kilti a. Men gen yon lòt aspè ki ankò fondamantal, entelektyèl menm pral di w pa tounen ak kesyon Bwa Kayiman. Epi konn sa yo di w pou ki rezon? Paske Bwa Kayiman, vodou a, Duvalier te sèvi avèk li tou. Li pentire tèt li, li kanpe l rado dèyè yon linèt. Ou konprann? Epi tout moun pè, paske yo di w se vodouyizan li ye. Anfèt, lè w pale de Bwa Kayiman, ou lan vodou. Lè w lan vodou, ou san lè w lan Duvalier tou. Donk, yon seri de bagay konsa ke nou melanje, konprann? Se nou menm ki jodi a pou nou fè jèn yo konprann, pa sèlman jèn, tout moun, menm moun ki pa nan peyi a, konprann sa seremoni Bwa Kayiman ye pou nou. Sot toutalè a, m kwè Claude sot di l, men Mèt Zen te reprann li, 1789, pou Lafrans e Revolisyon fransèz. De syèk apre, yo sot fete, m pa sonje si nou sonje konbyen, avèk otan de fureur ke Lafrans fete le bicentenaire de 1789. Men pou ki rezon, de syèk apre, Lafrans ap pale de la Bastille? Se ke l fon sans pou li, se ke l gen yon valè senbolik. Nou menm, si nou pale jodi a de Bwa Kayiman, se pa ke n ap rive sèlman ak Legba, avèk moun ki t ap tiye kochon, ak poul ki gen san, yon bann moun k ap trepinye anba tonnèl. Se pa sa, se sans senbolik la ke nou bezwen refouye, rekesyone istwa nou, pou nou konnen sa nou genyen o fon de nou menm. Vwala poukisa nou pè. E se pou sa tou ke nou menm, devwa pa nou, nou menm, les aînés, se pou nou eksplike moun yo pouki pou yo pa pè. E sitou, kisa ki fè ke lè w pale de seremoni Bwa Kayiman, se sèl bagay ou kapab di ki fè w vin jwenn lye verite pa w la? Paske tout nasyon jwenn lye verite pa l la. Lè Jwif la ap fete fèt li isit Ozetazini, yo bay menm konje. E nèg k ap travay aksepte, yo byen kontan konje a. Men depi se Ayisyen k ap pale de pase l, de memwa l, de tou sa ke l genyen, de idantite pwofon li, tout òm kanpe. Blan ap kanpe avèk ou, men ou gen Ayisyen k ap kanpe kont ou. Men se trè malere, e se sa k fè, monchè, talè, m tande Mèt Zen avèk bokou de plezi, e osi Mèt Claude Charles.